Tiye misye Ayiti, nèg ki bal kòb yo, paske Petyonvil gen vi, anba lavil li menm pa gen vi. Sa vle di nou peye moun milyon pou yo vin jwe Ayiti, Petyonvil epi anba lavil lè m vin jwe, lapolis nou kowonpi an prèt pou l tiye Fantom. Li prèt pou l tiye Baky, li prèt pou l tiye tout nèg. Mesye, aranje koko manman nou tande mesye. Ay nou konnen m pa nan kaka avè nou. Kolonèl la fè bay li 17, 17 la. Ki, misye pale de li. Kounye a misye ap plenyen pou masisi parèy li a, ponyèt kas la. Carel! Ayayay! Ret anlè tande papa. Depi w met pye w nan limit anba a, ou bwa kale. Balanse m. Bagay Sumfest nèg ap pale la mesye. Sumfest nèg ap pale la. Al pran plezi a se youn, se tounen an k de. Tande! Sumfest, si Sumfest fèt, pase gran nèg yo. Mwen menm mèt vin voye tiye m Sendomeng, m pa kè non. Yo pap wè m tou. Pou tiye m nan tou, m ap tiye w anvan. Afè bay Sumfest nèg ap pran lòt atis. Mesye! Kiyès ki envesti nan konsè Baky a? Bravo Baky. Gwo konsè. Gwo bout konsè. Bravo tout atis. M pa rayi ankenn moun. Men m rayi atitid moun. E sa nou pa konn lakay mwen. Nan tèt nou toujou ap di Fantom sou, li fou, li bagay. Non. Te gen goumen, te gen tout bagay. Men mesye, fò n envesti kòb nan atis lakay nou. N ap peye nèg 100 mil, 150 mil, 200 mil pou vin jwe sot kote nou pa menm konprann lang yo a. Pandan n ap pale, mwen m ap pale kreyòl, Baky pale kreyòl, Wendy pale kreyòl, tout nèg pale kreyòl, nou konprann yo. Men n pa janm wè pwomosyon sa non. Kounye a w regrèt Carel, masisi, ou regrèt, ou sou bal, ou sou lis bal, kalanbè, jwe m. Mesye, m pral di yon pawòl la, m konnen m pral pran bal wi, lapolis whatever sa l ye. Izo pa konn rap, Izo konn rap wi. Men ke Carel te bat men pou Izo, menm lè l pa bat men pou nèg ki pyonye, nèg ki vin apre nèg bay. Men mesye, yon nèg pran, yo bay gaz. Men se yon peyi eta sa pou n ap fè pwogram. Mwen pou sa m pa janm pran kontra Ayiti wi. Ou pa wè limit mwen, m rive Fòlibète, Wanament. M vin Ayiti, m vin jwe pou leta jiskaprezan m pa janm touche. Jiskaprezan m pa janm touche. Men, m respekte l paske m gen yon nèg ki saj ki fè m vin jwe. Pòs Machan. Misye rele Atwòs. Misye, wè misye menn. M regrèt m te byen a misye twò lontan. M byen a misye, m regrèt m byen a misye lontan, lontan, lontan. Li pa make sense. Yon nèg m te dwe byen avè l lontan. Pandan m vin jwe a, nèg ki nan leta yo, minis enteryè, minis tout bagay, tout kalanbè fè tout kaka yo. M tounen la m pa janm touche. Pandan m vin jwe, m gen, m pral gen, m pral gon mwa la wi. M jwe pòs machan, m tranble pòs machan pou yo wi. Men kote kòm m touche a? Epi nou pran Dadju. Nou vin Ayiti nan figi nou, e Roody Roodboy, e Bob Kayou, e Kolonèl, e Fantom, e tout nèg ki Ayiti yo. Nou pa moun nou menm, nou pa atis. Kounye a Carel vin pale pou Dadju. Kote, poukisa l pa pale de konsè Wendy, e Wendy te fè, whatever konsè Wendy fè live, Baky. Fè tout bagay sa ou pa janm pale de li. Ou masisi monchè, ou pa moun monchè. W ap defann etranje, se sistèm kolon sa a wi. Kolon k ap dirije nou an nou genyen an wi. Men nou pa janm pale de moun lakay nou. E pa m deyò. Y ap plen moun dò kalanbè, masisi, ponyèt kase. Ou pa pale de konsè Baky a. Ou fon ti pale. Men kounye a w ap plenyen. Bon nèg sot plen Stade de France. Se sak Stade de France lan? M fè Lafrans deja, m plen Stade de France a barikad tou wi. M plen yon pakèt kote a. Bon, m p ap di Stade de France. Si m fè sa e manti. M plen yon pakèt kote a barikad wi an Frans. Men poukisa w pa pale de yo? Baky pa al an Frans, tout atis la, Wendyy ret an Frans wi. Ou masisi monchè, yon peyi eta sa kounye a peyi ap kraze epi wap veye enterè paw, veye enterè tout moun. Anba lavil la gon mèt. Gon mèt. E sim di nèg pap desann anba lavil ou paka desann. Rapè ret rapè, masisi. Ou la pou kraze rap Carel. Konyen. Ou sou lis baton, ou sou lis ba. Lè Fred mouri, Fred Hype mouri an, ou te poste konsa pou di on lejann mouri non. Men mesye nou masisi wi mesye. Lè Fred te mouri an sa ou te ouvè bèk ou djòl santi w la pandan ou toujou ap di Fred montre w tèl bagay kalanbè. Sa w te di? Ou pa t di anyen. But kounye a w ap pral plenyen pou on nèg ki sot lòt bò. Ou konn misye? Kilè w konn misye? Moun sou, ou sou moun, kokorat, Baky kraze El Rancho. Sa w te di? Masisi. Ou just bat bravo. Paske se rap. Paske w pa pou rap vre. Lè m t ap fè live mwen an 9 me a, apre lè m fin kraze l ou di, ou te met djakout anfas mwen. Lè m fin kraze l, di, kòm se Fantom, e Fantom ki va fè l. Men Baky fin kraze yè Lancho. Sa w te ouvè bèk ou di? Nothing. Ou pa t di anyen. Kounye a w ap ouvè bèk ou. Ici c'est pas pour les gentils. Masisi. Filtè. Masisi. W ap plen de dat. Ou atis ou ke pa gen Alan Cavé, ou pa gen Chobou, ou pa gen Zouzoul, ou pa gen, e, kòman yo rele lòt atis yo, Skacha nan bòn yo. Lòt atis septen ou pa gen yo, w ap plen pou yo. E lè atis e lè atis pa ou yo mal pase, sa w ouvè bèk ou di. Masisi 70 bal. Kalanbè. W ap vin plenyen. Baky sot kraze El Rancho menm kote Dadju vini an. E sa, e pwoblèm sa n genyen. Pase dèyè sot lwen, l ap fè rap, nou bat bravo, nou montre n avè l. Men lè l pa la tou, nou pa, nou bat bravo pou li pase l fè siksè. Men lè l pa la tou, lè lòt atis la vini gon pwoblèm, nou montre nou plis pou lòt atis la. E Baky sa l sot fè El Rancho li menm? Sa Baky sot fè El Rancho? Yo, ou nan ekip nèg ou masisi konsa menn. Ou masisi wi Carel. Baton bal. 2 B. 2 BB. Baton bal. Se pa Bricks B. Filtè sou beat la. Beat la filtè. Filtè tankou bagay k ap sonnen tchou. Ou konn ki filtè m ap di w la menm. Ou nan ekip nèg la w ap vòlè kòb li w ap fè visye ti masisi epi w ap pale de lòt atis. Pale de Baky sa l sot fè El Rancho. Pa pale de sa k pase Dadju. Ou nèg sot plen Stade de France. Ou ret an Frans se fransè w ye? Kalanbè. Kokorat fransè w ye? Soumoun, chyen, manje kaka. Bal 26 pa rele m pou misye non papa. Paske misye baton bal. Ou wè, kounye a e pa mwen k la. E sa w ap gade e pa mwen k la. On mantole. Etèn friz a mwen on mantole. Fò nèg yo aprann bay atis ayisyen respè. N ap peye atis entènasyonal yon pakèt lajan. Pandan, mesye, m pa nan ipokrizi, m pa twò renmen Baky paske Baky ipokrit. Men Baky sot fè yon gwo bagay la bal bravo pou li. Carel nan ekip nèg la, kòm masisi, ou pa kontinye pale de li, talè baz. Maestro sa pase w la. Kontinye pale de Baky pou moun, pou moun ka mande l vin jwe, mande l fè konsè, mande l fè bagay pou l fè kòb. Men kounye a w ap pale de Dadju yo kraze bagay. Gyèt manman Dadju a, nou konn Dadju? Nou konn Dadju a? Ke Dadju te mouri anndan monchè. Balanse chanpyon. Men gon bagay nèg yo gen yon bagay kolonn. M te fè yon mizik depi sou album sa volume 3 nan sèk sa. Bagay yon sèk koripsyon. Lè Jovenel te di peyi a gen 5 pwoblèm. Koripsyon, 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 koripsyon. Lapolis kowonpi. Medya kowonpi. Tout moun kowonpi nèt. Menm mwen, mwen m kowonpi a demi. M ba n verite. Pa yon moun ki dwat non sou latè. Ke Bondye efase nou tout nèt. Bann chawony. Balanse. Nou konn sa m rayi ayisyen? W ap defann li epi yo anvi kont ou. But m gen kòb deja men m ap rap la e pou plezi m wi. Nou pa t wè m te fè live m ap lage kòb atè, e gen tou ban m kòb wi. Site Solèy, Dèlma 6, Bèlè, e 34 katye Site Solèy yo, Lasalin, Waf Jeremi, kèt manman tout moun nèt. Nou pa al pale a Ariel Henry k ap vòlè kòb Ayiti a pa di anyen epi l ap salye nèg ki mouri an Chin ou Japon. Pandan moun ap mouri yap kite kay yo a 3 zè di maten. Mesye nou salòp wi mesye. Nou malpwòpte anpil wi. E mwen nou rayi, map vin Ayiti. Kolonèl, 17 li ye wi. Vin tiyem si nou kapab. Bann chawony. Nou pa moun non mesye. Ke Bondye te lage yon bonm lèm pandan m Ayiti a tout fanmim tout pitit mwen li tiye nou tout nèt. Paske nou pa moun. Nou pa wè? Nou pa wè sa map fè non. E 2, prèske 3 milyon dola map depanse la wi. Nou vle montre n kòb kenbe m mwen. Montre n kòb, Dominique kòb dominiken map fè la. Bann salòp. Map fè kòb map depanse pou nan Sendomeng. Pandan e lakay mwen pou m ta depanse kòb sa yo. Epi e moun ki sanble avè nou nou manke dega. Map met lò, map met dyaman, map viv byen, map manje diri. E m pini nou al atake fanmi m pou n wè sa kap genyen. Bann kalanbè. Ban m di w yon sèl pa, ban m di w yon sèl pawòl. Ou wè mwen menm, m pa rayi ankenn rapè. Menm lè w konnen k ap fè frekan m ba w respè. Men m rayi moun k ap kraze mouvman ki rele rap la. Nou fre menm jan rapè. Nou konn kisa k fè n fè sa? Anpil malpwòpte ki pa rapè, paske rapè ap konyen fanm nou tout tan. Menm jan nou ka konyen fanm rapè tou, li pa deranje non. Fanm rapè nou konyen yo e fanm ki gwoupi yo. Ou wè fanm ki renmen rapè a kè yo, nou pa ka konyen yo. Nou gon foli sou moun. Rapè, mesye, m pap bay manti ke sa map fimen an pete fyèl mwen. Baky, bravo pou ou. Menm lè w fucked up nan tèt ou wi. Bravo pou ou. Kounye a misye pa kontinye pale de Baky lap pale de yon etranje. Konprann sa map di a wi. Paske nou pa janm konprann sa map pale a. Kontinye, ou te nan ekip la. Kontinye pale de Baky. Etranje ki vini an pa ka kouvri Baky. Li pi enpòtan pou ou ke Baky. Ou frekan monchè Carel. Ou frekan anpil. Kontinye pale de Baky paske Baky fè bagay moun pa janm fè. Menm mwen m gen pwojè a, m ka fè plis ke sa wi, men m poko fè l. Wendyy poko fè l. Trouble pako fè l. Atroce poko fè l. Rockfam pako fè l. Bagad pako fè l. Bagad fè anpil bagay. Men sa Baky fè a, kontinye pale de li pou rap kreyòl. E la montre nou ipokrit wi. N ap pran pòz nou a rap, nou pa rap vre. Nèg rapè yo, kòm m wè Baky fè rap epi trap la chante kòm yon twazyèm chantè. Enposib li ye, sa e li menm. But m ap ba l respè l pou sa l fè a. Men mesye, fò n kontinye.